Fanatik kòman nou ye? Jodi an la m avèk yon gran plantè, ok. Yon gran plantè ki konn sa k rele agrikilti tout bon vre, ok. Tonton Degode, kòman w ye la frè m? Kòman sante a ye? Pale nou enpe de pwa kongo sa a, konbyen tan ou gen depi w plante l, konbyen tan ou genyen depi w ap fè agrikilti, ok. Pale ak fanatik yo, fanatik Pè Masèl yo, pale avèk moun Gonayiv yo, moun Tigwav, moun Jeremi, pale avèk pèp ayisyen an, dakò? Di yo ki sekrè ki genyen nan agrikilti, ok? Tonton Degode, ou gen mikwo an, ok? Koulye a se ou menm ki pral di moun yo konbyen tan ou genyen w ap fè, depi w ap fè agrikilti, konbyen tan ou genyen depi ou plante. M ap gade papay sa la, ok. Ou gen lapawòl frè m, pale ak moun yo. Bonjou la sosyete kòman nou ye? Bonjou ti blan. M ap pwofite reponn ou premye kesyon an ou fèk fè m fèk fenk fè dèfwa mwen mamòte paske m gen bon tan ke mwen pa pratike twòp kreyòl, ok. Antouka pa gen pwoblèm, ou ka pale ak moun yo, dakò. M ka pale, ou ka pale zanmi m, ou ka pale. Depi lane 1986, nan epòk Divalye, ok, te sou pouvwa a, e sekrè ki genyen nan agrikilti, m ap pwofite reponn ou kesyon yo, yonn sou lòt, pa gen pwoblèm. Bon, pa gen pwoblèm, ou ka toujou reponn kesyon fason w vle l. Depi w fè fanatik yo, ebyen, santi ke sa w pote ba yo kòm eleman de repons yo, yo konvenkan. Antouka, pa gen pwoblèm. Mwen nan lagrikilti depi 1986. Tout sa yon moun dwe konnen, agrikilti pa mache, ebyen, san dlo. Agrikilti pa mache san angrè. Ok? Depi w plante, ou pa ka pa rekòlte. Mwen gen yon ti videyo ke m lage sou entènèt la, sa fè yon bon tan, mwen di tou. Depi w plante, ou pa ka pa rekòlte. W ap gade kann sa la, se yon kann ki plante ane pase, konprann? Men gentan gen kann, si m ta di m bezwen manje yon de bout kann, m pa bezwen al nan mache Opoto, ni nan mache Lestè pou m al achte kann. Ok? Mwen deja gen kann sa la, ok? Si m ta bezwen souse yon ti bout kann pou m souse l. Ok? Ebyen, sekrè ki genyen nan agrikilti, depi w plante, lapli tonbe, ok? Ou pa ka pa rekòlte. Paske jaden pa janm sòt. Mwen redi l ankò, jaden pa janm sòt. Pwa kongo sa n ap gade a, se yon pwa kongo mwen plante depi ane pase. Se yon pwa kongo, mwen gentan keyi plizyè, ebyen, plizyè rekòt nan pwa kongo sa. Nou konnen jan pwa kongo bon avèk diri pwason. M konnen moun Gonayiv, nou konn fè manje, nou konn gou bouch nou, ok? Moun Tigwav, nou konn gou bouch nou. Lè nou jwenn yon pwa kongo avèk diri melanje ansanm, ou konprann? Epi nou gon ti sòs pwason sou tèt li, se sa nèt. Sa vle di, se koupe dwèt, ok? Sa vle di, yon peyi osi pa ka mache san agrikilti. Mwen toujou di nou sa, yon peyi pa ka mache san agrikilti. Paske gen 3 bagay ki mache ansanm. Se agrikilti, edikasyon, ok, epi sekirite. Depi peyi a gen 3 sa yo ladan l, li pa gen kòman pou ke peyi a li echwe. Depi pèp la kwè nan sa k rele agrikilti, nan plante pou yo rekòlte, ou panse ke, mwen panse ke peyi sa pa gen bak l ap fè. Se sa k fè m ap pote yon konsèy pou ti mesye yo. Konprann? Mesye, pa vann tè yo pou nou pati. Ok? Eseye plante yon bagay. Gade bannann mwen gen la, mwen gen bannann ki gentan ban m plizyè rekòt. Konprann? Mwen gen pye berejèn, mwen gen manyòk la, mwen gen tout sa w panse m ta ka gen. Mwen gen pye piman, mwen genyen, kòman? Mwen gen salad, mwen gen tout sa w panse yon moun ta ka bezwen pou manje. Sa vle di m pa bezwen al achte bagay sa yo nan mache. Papay menm, dèfwa m pa ka sipòte tèlman gen papay nan jaden m k ap tonbe. Ok? Se ke, mezanmi, kwè nan plante, ou pa ka pa rekòlte. Se te yon gran plezi pou m te la, pou m te pote ti videyo sa a pou nou. E m ap konseye nou. Ok? M ap konseye nou. Toujou rete pozitif. Nou se yon pèp ki kapab. Nou se yon pèp ki gen kouraj. E nou se yon pèp ki ka travay. Se te Tonton Degode, an kolaborasyon avèk Pè Masèl, komedyen pèp la, Ti Blan, moun Gonayiv tout tan. Diri a lalo, nou p ap manke.